bonswa, sa depan de lè n ap gad ti videyo sa. Jodi a se pa yon prank, ni e pa bay blag, se jis yon ti pale n ap fè. Medam, lè nou wè yon moun gen yon bagay, ni gason tou, pa sèl fi yo. Pa al kouri dèyè sa moun nan genyen an. Nou pa konn kijan moun nan fè genyen l. Nou pa konn konbyen kòb moun nan genyen sere. Nou pa konn si se pa kado yo fè moun nan kado l. Gen moun yo konn fè kado bagay k ap bay manti l pòpòze nan pòch li kòb la sòti, epi e pa vre. Ou menm kounye a ki te gon monnen sou akawont ou kouri w al fè foli w al achte l e ou k ap wè l. Chak moun viv jan yo ka viv. Pa di tèl moun gen tèl bagay w ap fè l tou. Ou konprann? Chak moun gon jan yo jere vi yo. Ou gen 100 dola. Pa egzanp, pou kowona la, gen anpil moun Ayiti m ap gade ki pran nan cho, ki nan pwoblèm. Yo pa konn kijan pou yo jere. Lè yon moun voye yon 100 dola ba yo, yon 200 dola ba yo, yo pran l menm kou, yon sèl kou, yo boule l. E 200 dola sa ou ka fè l travay. Ou ka fè l travay. Ou ka fè l travay, ou chache yon bagay ou fè, l ap vin ba w plis. Ou konprann? L ap vin ban nou plis. Tankou lè nou pran l nou boule la, nou di, a, m ap fè moun wè, fè wè pa dire. Moun pa fè moun wè, ou pa viv pou moun. Depi w ap viv pou moun, ou p ap rive okenn kote. Kote w ye a la w ap rete. Angiz ou deplase, w ap dawonn, w ap desann. Paske lavi an pa mande sa, pa viv pou moun, pa wè sa moun gen ou bezwen genyen l, pa di entèl ap viv byen ou bezwen viv byen tou, ou pa konn kijan l fè l ap viv byen, ou pa konn se pa nan vye zak li ye, ou pa konn ki sakrifis moun nan fè, ou pa konnen chak moun diferan, tout moun pa ka viv menm jan, tout moun pa ka menm jan. Ou konprann? E pa rayi yon moun pou sa moun nan genyen, ou pa konn ki eksè moun nan fè, ki sakrifis moun nan fè. Ou konprann? Ou pa konn ki sakrifis moun nan fè. Lè w rayi moun nan, lè konsa. Ou pa konn ki sa moun nan fè. Bondye ap pini w. Gen de moun ou wè gon bagay. Ou pa konn depi ki ane l ap soufri pou l gen sa l genyen an non. Y ap soufri lontan pou l gon bagay. Ou konprann? Epi lè bagay la vin nan men l, kounye a ou menm ou vini, ou vin rayi l. Moun sa te mèt pa fè anyen dèyè w. Bondye ap pini w. Paske ou pa konn ki mizè moun nan pase. Ou pa konn ki valè soufri moun nan soufri. Ou konprann? Ou pa konn ki valè soufri l soufri. Yon moun te ka gen yon 20 dola la oubyen yon 100 dola. Li di, a, m ap al achte grèf avè l. Ban m pran 100 dola sa m wè yon bagay sa m te ka fè avè l. Epi moun nan ale pran kòb li, li fè l ap travay. L ap travay, ti kòb li vin ap moute, l vin ap moute. Demen si Dye ve, li vin yon ti jan. L ap byen pase. Ou menm ki te konn ap mete grèf la, ou pa ka kouri dèyè l. Ou pa ka di anyen. Paske ou menm e grèf ou te konn ap mete, ou pa ka rayi l. Chak moun gen, konpitè a etèn. Chak moun gen e, chak moun gen bagay pa yo. Ou menm ou pa ka rayi l, ou menm ou te wè fò te fè tèt ou bèl. Ret a tèt bèl ou a. Paske tèt bèl la prale pou yon moman. Epi sak sou akawont ou an, sak nan pòch ou ap rete. Ou konprann? Lè w avèk yon nèg, e paske nèg annik ba w 100 dola, 200 dola, di konsa, ban m antre nan shop la, ban m al achte rad pou m met sou mwen, ban m al fè, e tout sa yo makak yo ye. Paske gen nèg lè w konn avè l, gen maladi, gen lanmò, si moun nan vin mouri. Oubyen moun nan malad, li pa ka fè anyen. Kounye a menm ou menm moun sa te konn ap bay kòb la, menm yon dola, menm yon sachè dlo ou pa ka achte bay moun nan. E tandiske moun nan te konn ap ba w pil kòb, envesti pil kòb nan ou menm, ou te wè fò fè tèt ou bèl, ou te wè fò te bagay ki p ap itil ou yon mèd. Yo pa di moun mache sal tou non papa. Men, gen ti bagay pou fè. Si w gen 100 dola ou ka depanse 20 dola, ou depanse l. Ou pa depanse tout 100 dola. Ou kite ladan l. Ou ouvri yon ti akawont. Te mete 20 dola chak ou gen yon sere, chak ou gen yon sere, chak ou gen yon sere. L ap itil ou demen si Dye ve kanmenm. Paske gen tout kalite ka. Ou konprann? E pa fè tèt nou bèl, se pa kouri, di entèl fè dèyè l, mwen al fè dèyè m tou. Ou pa konn konbyen kòb li genyen, m redi l ankò. Moun nan gen bèl machin, ou pa konn konbyen kòb, ou pa konn ki sakrifis, ou pa konn se pa yon moun k achte l pou li. Ou pa konn ki sakrifis moun nan fè. Moun nan pa pral di w tout afè l. Pa al kouri fè tou. Moun nan di w m achte sa 10,000 dola, ou gen 10,000 dola sou akawont ou, ou pa vle wè w kouri al achte l tou. Kounye a ou menm akawont ou vid. Epi moun nan menm ou pa konn konbyen l genyen. Paske yon moun ki gen yon bagay, li pa p annik. Tankou si l achte yon bagay 10,000 dola pou l gen sèl 10,000 dola. Sèl si yon moun fou pou l annik pran 10,000 dola pou l al achte yon bagay avè l. Epi pou l rete san yon goud. Nou menm fò n manyen mete tèt nou la tou. Ou konprann? Pa viv pou moun, pa wè sa moun genyen, sa moun nan posede, pa al kouri genyen l tou. Pa al di entèl mete Gucci, m pral met Gucci tou. W ap tonbe nan dlo. Ou pa konn se pa yon rès Gucci k sou moun nan, ou pa konn se pa kado yo fè l kado l, ou pa konn kote l jwenn li, ou pa konprann? E Ayisyen ap ba w manti, gen de bagay yo gen nan men yo, y ap di w y achte, y achte l, y achte l byen chè. Kounye a ou pral gen foli, ou pral achte l tou. Pa viv pou moun, papa. Si w ka mete yon bagay 10 dola, mete l. Si w pa renmen mete fake, prefere w achte yon bagay san non ou met sou ou. Lè pou met Gucci, w ap met Gucci. Lè pou mete tout bagay yo ye pou yon etap yo ye. Pa gen anyen ki dire, pa gen anyen ki bagay, tout bagay yo pou yon etap. Yon etap. Ou konprann? Tout bagay yo se pase y ap pase, se pase y ap pase, pase y ap pase, pase y ap pase. Jodi pou youn, demen pou lòt. Ou konprann? Lè konsa nou menm nou pa twò prese, twò prese pa fè jou louvri. Lavi pa mande sa. Ou konprann? Lavi pa mande sa. Lè fini fò nou gen pasyans tou. Ak pasyans n ap rive trè, trè lwen. Pasyans lan e best bagay ki te ka genyen. E best bagay ki te ka genyen. Depi ou pa gen pasyans, ou nan kouri. Paske tout bagay fò pran pasyans. Fò kè ou pa twò cho. Depi ou pa gen pasyans, w ap tonbe nan tou. Gen anpil moun ki pran echèk nan lavi yo paske yo pa gen pasyans. Y ap kouri, ou pa konn kote yo prale. Nou konprann? Fòk nou pran pasyans. Nan kèlkeswa sa n ap fè a, fòk nou pran pasyans. San pasyans, pa gen okenn kote n ap rive. E pasyans ki best bagay la. Best bagay la, pasyans. Tann lè w, tann tan w. Depi w pa ka tann lè w di, a mwen entèl gen kisa sa. Entèl gen viza, m pral dèyè viza tou. Lè pa entèl la te rive, lè pa w poko rive, fò w tann. Depi w twò prese, w pral fè konsi l vle manje lajan w. Vi an e konsa l ye. Piga nou twò prese. Twò prese pa bon. Ba yo etap pa etap. Gen anpil moun k ap kouri, k ap kouri. Apre sa w wè yo pran echèk. Wi, si yon moun bliye non mwen menm, li mèt rele m pasyans. Mwen gen pasyans e ni m p ap rayi moun pou anyen. Si yon moun gen yon bagay m pa genyen l, e pa moun nan k fè m pa genyen l. M pral travay pou m genyen l tou. M pa ka rayi moun nan pou li, m pa konn ki sakrifis, m pa konn depi kilè moun nan ap travay pou l gen afè l. M pa ka rayi l pou li. Poukisa pou m rayi l pou li a? E li k fè m pa genyen l? Oh oh, jan moun nan ka genyen l la, si m bezwen genyen l, m ap genyen l, m ap travay pou sa. Menm si sa pran m 1 an, 2 zan, sa pral depan. Si m bezwen, m ap batay pou li. M pa pral rayi moun nan pou sa l genyen. Kòman pou m fè rayi moun nan pou sa l genyen an? E ni non plis tou, m pa pral wè yon moun fè yon bagay pou m al fè l tou. M p ap swiv moun, m p ap viv pou moun. M p ap viv pou moun, m p ap swiv moun. Èske m ka ap mache follow moun tout sa? Anben, m pral wè w ap fè tenten w nan lari a, m pral fè tenten an tou. M pa bezwen sanble a moun. M pa bezwen sanble a moun, m bezwen sanble a tèt mwen. M pa bezwen wè moun gon bagay pou m di, oh, entèl gen tèl bagay, m pral genyen l, m pral bagay. Anben, m marasa m ye avè w? Mwen marasa a moun. Marasa a tèt mwen. Ok guys, se te Sandra ki te vin fè yon ti pale ansanm avè nou. N ap wè nan yon pwochèn videyo. A bientôt guys, bye. Pa bliye abòne a chanèl la, kòmante, like.